Talè, y a di se lwa k gate l. Leja! Leja, wi! M ba yo Leja. Di m non, pa kòman. Afè bay Foko sa w ap kite l? Di m, nan ki mal anpil ou te avèk Foko? Pale m. M ap tande w, wi. Ay pou m fè tout vi m, aprè di m gade ap vann jounen, se sa w ap remèt mwen? Kòman w santi w? Di m kòman w santi w menm? Sa k gen la a? Matant, m kwè ke ou byen ebi. De sa Foko, de sa Sanrival te di a la. Pou Leja pa wont, l ap fè Foko toujou? M pale l wi. E matant m sa, fò m ta make Leja menm. Non, non Jeff, pa make l, pa fè sa, pa fè sa Jeff. E ou tande, li tande. E li pap kite non. E mwen ba sa m bay Foko sa mwen, m bezwen wè l mwen menm. Pou fini. Bay sa mwen menm m ap fini, m ap fini avè l mwen menm. M ap fini avè l. M ap fini avè l. Wè m ap tou yo ta mwen m ap kwaze avè w. M sezi wi. Epi Leisha pap kite non. Leisha w tande? Bondye fè w wè tout bagay yo? Ou wè yo, e pa vre? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ouff! Depi avè m Leisha mesye, sa pa fè m byen ditou non. Kounya. Tout bagay kap di a kiyès ki mete yo san rival menm. Men misye vin gen lòt lè mwen kote mwen misye ak map fè a mesye menm. Li paka fè zen nan eta sa menm. Kounya tout bagay sa la kounya sa fè Leisha deja gen nan tèt li kounya sak pa pase kounya la. La misye li megrèt menm m pat fè a misye menm. Li megrèt menm kyèt menm. Sak pase la menm? E la, e la, e la, e la Leisha vini an, ok. E la, e la Leisha vini an. Ki Leisha sa? Hein? Ki Leisha sa? M ap fè nou kite m. Rete la. Ala, anpil kote yo la. Si, e pale avè m la, m pa konn sa l vin fè lakay li la. M pa byen konnen la. Pa gen moun? Pa gen moun? Kisa sa? Oh, tonton, bonswa tonton. Leisha. Kòman w ye tonton? M anfòm wi Leisha. E pa m pa janm wè nou. Vin la tonton. Ok. Ann chita la. An men nan gade m prale mwen ka chita nenpòt kote. Bon Leisha, sa k gen menm pitit fi m? Pa gen anyen non tonton. Ah, ou konnen, mwen m te wè Jeff, Jeff toujou, m pale avèk Jeff plizyè fwa, men nan toujou Jeff ap esplike m yon seri bagay. E fon ti esplike m de sa l ap esplike m yo, nou pa konnen yo. Sa l ye tonton? Rete la apa, rete la. Rete la, rete la. Nou pa gen anyen non tonton. Ok Leisha, Jeff al kote m, pase m vin la m pa t wè w. Aprè sa Jeff tounen al kote m nan jaden anba, l ap di m yon pakèt bagay. Men, Leisha, fon ti esplike m de sa ou menm, fon ti esplike m. Kisa Jeff di tonton? Ah, Jeff di m se lè matant li, lè matant li lakay la l voye w al achte, w ap fè pil tan deyò, sa fè ti gason w ap pran se bagay sa yo, mwen m pa konnen, fò w ka esplike m. Mwen pa renmen a pyès ti gason non tonton. Pale wi Franco konn pale avè m tonton, m pa renmen a pyès moun non. Pale konn pale avè w? Wi. Wè mwen menm antanke granmoun m mache m vin la. M vin pale avè w. Ou te pale konn pale avè w? Wi tonton. Anben oke. Mwen piga lè Jeff. Ou wè la kote kot Jeff menm? Jeff al nan jaden. Ou wè la, li gentan leve granm bonè a la, l al nan jaden. Tout sa yo, yo fè m konnen se pou ou l ap fè yo. E pa vre? Wi. Enben poukisa ou oblije ap fè sa yo la? Men Leisha, m pa di w renmen an se yon vye bagay li ye non. Men, fò tann lè w. Ou poko gen, ou poko nan lè pou renmen la. Lè sa, lè paw la se lè foli li ye. Menm lòt e ti bredjenn k ap vin mande w renmen yo la, si w gwòs yo bezwen lage nan kòlèt yo pou yo lage w nan men Jeff. Lè sa w pral di m kisa w pral di Jeff? Kisa w pral di matant ou? Antanke timoun ki sot lavil, hein? Leisha, fò w konprann bagay yo, e lavil ou soti. M pa vle w fè menm jan avèk yon seri lòt de lòt mwen nan zòn nan la non. Menm non. Ou tande pitit fi m? Wi tonton. M fin pale avè w wi. Wi. Paske mwen menm, m pa ka nan bri, bay, e tonton m ye, se pa li pou m pale avè. San Rival! Jeff? Ah! Chè. Sa gen zanmi m nan? Mwen se tou menm. Paske se yon. M wè sa, m wè sa. Jaden m prale. Enben, lage kò nou atè la, al pran chèz la, epa. Lage kò nou atè. Sa gen menm, sa k regle menm baz mwen. Chè, toujou menm bagay yo menm. Toujou menm bagay yo, men tou senpleman, e, kon afè bagay dosye bagay Leisha. Ah, sa se tèt chaje, baz. M pa t vle rete, pou m rete aji pou kont mwen. M te chwazi rejwenn tonton m. Ah, ok, ok. M te voye l ba ou lòt bò a, ou konprann? Li di m sa wi, man. Li di m se ou menm li te wè ki te pale avè l, baz mwen. Men tonton m okouran de tout bagay. Sa vle di ke si gon bagay mal ki vin rive, w ap konprann. Pou pa, tonton m pa di, bon, se jan granmoun nan te pran definitivman, li pa gen anyen l ap di. Ou konprann? M konprann sa. M te chwazi pale avèk tonton m, men m reflechi anpil ki fè m pa t koupe èt Leisha menm. Monchè, zanmi m, jan ke ou di konsa, ou, se paske ou regrèt ou pa t koupe tèt Leisha, m gen pwoblèm. Kisa k pase? Ki moun ki al di Franco konsa ke m vin di w tèl bagay? Kòman? Kòman Franco fè konn yon bagay konsa? Paske Franco kwaze m sou wout mwen, Franco joure m anpil baz. Ebyen pa lòt moun. Leisha. Sa rive sa pwouve m ke Leisha nou pa avèk Franco, kòman Franco fè konnen ke ou te site, ou te pale, ou te al sou dosye sa avè nou? Franco parèt li di m konsa, San Rival kijan w fè fèzè konsa? M pa konnen baz. Sa di m, ou pa site Franco an souflèt? Epi Leisha, e granmoun m ye. Wè m kite travay mwen m vin la. Se paske m bezwen pale avè w. Ou tande? Wi tonton. Anben oke. Wouyy. Oh. Sa k gen menm? Ou ta kouri? Franco, Franco. Ah! Sa w te gen avè? Met on vitès, met on vitès. Ah! M antre levye, pep! M antre levye, m antre levye. Mesye! E pa sa m mande w, sa w te gen avè l? Pou bay Leisha. Bay Leisha an mari a. Kòman sa? E ti nonm sa ki rele Franco a? Ay, li menm k ap bay pwoblèm nan. Mesye, m fofile. Nèg sa mwen m pa bezwen kwaze avè l nan wout menm. Men m te kwè Leisha di m. Kouri m kouri pou li a, on manch wi m vin dèyè, on manch wi. Manch mayo, manch mayo, manch mayo. Eh, bon la. Mesye! Kite m pale. Leisha, wè, m gen bagay mwen m regle. Wa di Jeff m te pase la, ni matant ou pase m vin la m pa wè yonn nan yo. Ou tande? Anben oke, se nan jaden m ap desann pou m al gade sa m ka fè. Epi, m pa tande bagay sa yo nan zòrèy mwen ankò tande. Non tonton. Epi ou menm, veye la bagay sa yo tande ti gason. Epi, Leisha m p ap pale ankò tande. Wi. Wa di Jeff m te vin la. M ap di Jeff sa. Epi tou, ou konnen, tonton pa, e nan jaden m prale, m pa mache avè anyen la. Tonton, n a pale tande lè m vin la ankò tande. Wi, oke tonton. Anben oke. Lè w ap vini mache avè yon bagay pou mwen tou. Wi, oke tonton. Kòman w fè fèzè konsa? Kòman m fè fèzè konsa, kòman m fè fèzè konsa kounya la? Si Franco te pran m la, Franco t ap tiye m wi. Se kouwè tonton m la ou vini pou vin fè fèzè a? Sa vle di tonton ou gen modpas? Tonton ou gen modpas? Ey jouf gad figi soumoun nan, mwen gon soumoun nan kòw? Ah kounya nèg wa manke tiyem kounya vini fèm pase ray la sou la fèm pase ray la sou la m soti la. Banm kou non. Eh ban kou non ban kou non. Mwen bagay sa enteresan anpil. Mwen enteresan mwen ka fòk te soumoun anndan tande. Ou menm ou ok ok granmoun nan ou vini ou ba moun kou. Soumoun. Kounya bon ma fè poko fann ou babo ma fè poko. Ma di Jeff ou dwa fèl fann mwen ou nan nonm ou nan nonm fò di sa vre. Kòman te ye ou pat vlel ou gon pwoblèm pou sa? Kòman te ye? M avanse sou misye, misye ap pouse m pouse m, men sak pase, misye pa se kòmsi men m sezi paske nèg la li rele m, li di m konsa men tèl bagay fè tèl jan. M vrèman etone poukisa? Lè m t ap pale avè w ou menm a matant ou a, Leisha pa t la. Ki pye ki mete deyò, ki jan Leisha, si Leisha pa di bagay, ki jan l ap fè soti pou l ka gentan al di moun, al di Franco sa? Bon, sa li pa ban m di w tou. Paske lè nou fin pale bagay la nou menm nou te rele Leisha. Èske Leisha li menm pa gentan fè yon fason li rejwenn Franco? Paske definitivman, m pa konprann sa, Leisha nou bare Franco. M sezi wi baz. Nou te pase timoun tou baz. Ou pa konprann? Ebyen sa k pase Franco, lè Franco prale, Franco di m konsa, San rival, ou gen avè m. Sa w di misye ou menm? Ou pè Franco? M pa pè Franco. Men li di m konsa l ap fon fen avè m. Men m di misye konsa, m di misye konsa, men nou la, si w ap fon fen avè m, tou fè fen an. Men sa vrèman fè m mal wi. Jan ke m di w la, matant ou pa kwè nan mwen menn. E pirman reyalite Jeff, M kwaze Leisha Franco vre. Men baz, matant la, matant la, matant ou di konsa ke li pa kwè, li pa kwè. E Leisha li menm, Leisha se tifi ke l ye, li pa t ap janm, ou pa dakò relasyon an, Leisha pa t ap janm admèt ke pou l ta di w wi, li renmen avè Franco. Men. Fò m gad si m pa pran Franco wi. Paske mwen pa la Jeff pa la. Si m pa pran. Yon sèl bagay m ap di w Sans Rival, mwen menm, il sifi ke m fin esplike tonton m bagay la. Mwen menm di sa, le jou ke afè Franco sa, m ta wè l pèsiste, paske definitivman fò wè sa, Leisha renmen avèk Franco. Li gon bagay avè l, yo gen yon rapò. Li gon rapò. E sitou, jan w di m ou te wè moun yo ye a, mwen menm. Men nan kou. Mwen menm pèsonèlman, Leisha, oubyen l kite kay la ban mwen, oubyen tou mwen menm, m lage Leisha, m mete biwo nan kay la. Paske m p ap lage Leisha, m p ap fin fè tout travay sa m ap fè a la dans le vide. Fin bourike a ap nan fè jounen nan jaden. Se sa pou Leisha ap ban mwen. M p ap pran nan men Leisha. Ou konprann? E sa, e la menn, ou wè menm si Leisha se ti sè w, m kapab di w sa menn, ou va eskize m, Leisha yeux sèch menn. Paske ou konn poukisa m di w sa menn? Lè m kwaze manzè, manzè di, li di m konsa, oh, pa di Jeff sa non. E l ap diskite kounye a? L ap diskite. Sa fè m mal anpil. Se sa k fè, si se pa matant mwen, m pa ba w manti baz. Si m pa koupe tèt fanm, m t ap bese l wi. Si matant mwen vini pran nan men m, e m gen anpil respè pou matant mwen. Monchè, e. Ou di mèsi, mèsi anpil wi baz mwen. Ou konnen, m di sa menm ki m pa gen tan, men lè m gen tan fò m pase w vizit. Pa gen pwoblèm, e sa, e sa, e sa k zanmi menn. E sa k zanmi baz. Se sa, se sa ki m gen a konprann. Mwen menm Jeff, ban m di w, m gen sa fò m di w sa menn. Se vre ke manman w, lè manman w te la menn, nou te konn ap byen vire, lè ou sot lavil ou pote yon ti bagay pou mwen, yon ti kòb. Men si kounya ke ou pa gen, e pa poutèt sa pou m ap minimize w baz mwen. Leisha, wow mon amour. Chérie. Kòman w te pase nwit lan? Ah, nwit la te trè byen chérie pou chérie. Oh baby, ou vrèman manke m chérie. Oh fòk mwen. Ou ya pase m chérie. Ou konnen chak mwen chache yon se sa m pa konn sa pou m fè. Wi, m konn sa chérie. Men, jodi a fè 3 jou depi m wè w chérie. Men, m pa alèz menm ditou chérie. Bon, se fòk. Monchè bon. Konprann? Sa vle di baz la, jan nan sitiyasyon ke ou ye a la, se mwen menm ki ladan. Paske vi nou an jeu baz. Franco, jan l pase l pase, si se mwen k ap mouri, ou menm aprè, wa konbat pou bay viktwa baz. Si se ou k ap mouri, mwen menm pou m bay viktwa. Se konsa ke l ye. Sa vle al, e, ou konprann baz? Wè baz. E m konn sa baz. M kwè nan ou fò pa fò way menm. M pa prete menm, Pa gen pwoblèm. Sa m ka rive. Fò pa fò way. Pa mete negatif. Fò m pa met non, ou konprann sa vle di ke Nou menm pou nou pase Franco te zanmi nou li pa zanmi nou e nèg sa pa zanmi nou ankò baz nèg sa pa zanmi nou ankò menn ou konprann pa gen pwoblèm Jeff m ap pase w vizit ou pa bezwen pè ou konprann m pral fè yon ti travay anndan la epi m ap pase w vizit pa gen pwoblèm non baz la ok frè m yeah. Franco, pa fè byen. Men sa k pase cheri a? Ou konnen. Papa te fon kay Jeff, matant mwen, epi tonton m tou. Men wi wi, men m pa vle pou bagay sa pou ale cheri. Pou m byen di w ke m swaf ou anpil bebe. E gou lèv ou manke m anpil cheri. Wi mon cheri. Men m swaf lanmou bebe. Men m vle goute gou lanmou jodi a bebe. Men sa pa posib cheri. Waw Franco. Men m vle pou admèt sa cheri. Sa w di a m vle sa vre, kòman l fè posib? Men cheri, w al lakay mwen bebe, si sa pa posib. Lakay ou? Wi bebe, m vle pou admèt sa, m swaf sa anpil cheri. Li pa posib pou m al lakay ou. Men poukisa cheri? Men kibò n ap fè sa? W ap ka al lakay mwen Franco paske matant mwen pa la Jeff pa la. Epitou m pa kwè matant mwen p ap dòmi. Jodi m te dwe dòmi. Dakò cheri, m ap fè sakrifis sa. Men m ap tounen, m ap tounen kote a nan espas 10 è 11 è cheri. Epi depi l fè 9 è ou konnen m ap la epi pou fè sa dakò cheri? Ok. Dakò cheri, mèsi. Mèsi cheri. Wi Franco.